Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de kilè w pral gad videyo sa, e byenvini sou Media Pam TV Update. Nou kontan pou opòtinite n genyen pou n pale avèk ou maten an. Nan epizòd maten an, nou pral pale de plizyè sijè enpòtan, tèl ke kijan kowonaviris la ap dewoule nan mond lan. Men jis avan nou pale de sijè sa yo, lèse n di w kiyès nou ye. Non pa n se Duverger Davison, men tout zanmi nou yo rele nou Dave. Nou kontan ankò paske n gen opòtinite pou n grave pou ou maten an. Donk, nan videyo maten an, nou pral pale yon ti kras sou kòman kowonaviris la kontinye fè wout li nan mond lan, nan plizyè peyi tèl ke Brezil, Larisi, Litali e Liran, e anpil lòt kote ankò. Nou pral pale de kijan sa ye, konbyen moun ki enfekte nan peyi Brezil e konbyen moun ki rive jwenn lanmò yo avèk viris sa a. N ap fè yon ti kout pye lakay nou pou n kòmante aktyalite avèk nou. Nou konnen sitiyasyon an pa twò bon, men nou pral kòmante yo avèk nou. Ret la pa ale sou chanèl YouTube sa a. Kòm lòt pwen n ap gen pou n kòmante avèk ou maten an, n ap fè yon kout pye nan Kore di Nò, medam e mesye, jan n te deja anonse l sou chanèl YouTube sa a, kenpòt aktyalite ki gen de nouvo, n ap vin kòmante l avè w sou swadizan kout tonè sou lanmò Kim Jong Un, lidè nò koreyen an. N ap kòmante nan videyo sa avèk ou e di w konnen tout sa k genyen de nouvèl. Donk, nan brase lide n maten an tou, n ap fè yon ti brase lide sou kèk kote nan mond lan k pran gran angajman pou kòmanse louvri lekòl, men kote tou ki anile lekòl jiska desanm. N ap fè yon ti pale sou sa pou n ede w konprann kijan dosye a ye pa rapò avèk chak rejyon nan mond lan. Donk, lòt kote, lòt bagay nou gen pou n pale maten an ankò se kòmante n ap kòmante diskou ekselans lan Jovenel Moïse fè yè kote l nan adrese a nasyon an sou dosye kowonaviris lan e ki nouvèl mezi ki pran pou ede popilasyon fè fas ak sitiyasyon kritik sa a y ap viv jounen jodi an paske nou gentan konnen nou se yon peyi ki pòv deja. Anfen, n ap pale de lajan sa a ki debloke nan peyi Ostrali pou ede kèk zòn ki gen aksè touristik tèlke zowoloji, pak, akwaryòm, pou yo ka kanpe nan moman difisil sa a ke peyi a fè fas nan linik objektif aprè kowonaviris lan pou lavi kapab retounen ankò. Tout pwen sa yo nou pral kòmante avèk ou medam e mesye nan videyo maten an. Men pa bliye si w jwenn nou si w rejwenn nou pou la premyè fwa sou channel YouTube sa ki se Media Pam TV Update, n ap mande w pou abòne avèk channel YouTube sa nan linik objektif pou ankouraje pwojè sa e klike sou bouton notifikasyon pou ka pa janm rate youn nan pwochèn videyo nou gen pou n lage yo. Rebonjou, rebonswa nou tout medam e mesye e byenvni ankò sou Media Pam TV Update. Pa bliye si w rejwenn nou pou la premyè fwa sou channel YouTube sa, pa bliye abòne e klike sou bouton notifikasyon nan sèl objektif pou w pa janm rate youn nan pwochèn videyo nou yo. Tankou jan n te di l, nou pral kòmante aktyalite avèk ou. Nou pral pale yon ti kras de kòman dosye kowonaviris la fè wout li nan mond lan, tèlke nan kèk peyi tankou Larisi, Lebrezil, Litali, Liran e tan dotre peyi, medam e mesye. Donk, aktyèlman nan mond lan, lè se n di n, nonb de ka konfime yo se 2 981 592 moun ki enfekte avèk maladi sa a. Donk, e nonb de moun ki mouri se 206 803, e nonb de moun ki geri ak maladi sa se 869 935. Sa vle di, si n ap fè eka la, si n ap fè analiz la, n ap wè gen plis espwa ki dezespwa, paske si gen 2 981 502 moun ki enfekte, e ta gen 869 935 ki geri pa rapò avèk 206 803 ki mouri, byenke nonb de moun ki mouri a li anpil anpil, men nou ka di gen plis espwa ke dezespwa, medam e mesye, pa rapò avèk maladi sa ki pa janm sispann fè ravaj nan mond lan depi nan debi li nan vil Wuhan, Lachin. Donk, fò n di n tou, e byenke n konnen Lachin metrize maladi a alè aktyèl, youn nan peyi ki depase Lachin nan nouvo ka konfime de maladi sa, nan nivo moun ki enfekte de maladi sa, se Larisi, medam e mesye. Larisi depase Lachin nan nonb de ka yo genyen ki konfime avèk maladi sa. Donk, E an Itali, an Itali, medam e mesye, jan n konnen se yon peyi ki te fè fas ak sitiyasyon sa a e ki fè ravaj, yo kòmanse pran angajman pou yo, yo pran angajman pou yo reouvri komès, eben, apati de lendi k ap 4 me 2020 an, peyi a ap kòmanse e diminye dosye konfineman nan kèk vil ki pa twò a risk sou dosye kowonaviris lan, medam e mesye. Donk, an Itali, tankou m di n, komès ap kòmanse, komès deja kèk vil, komès kòmanse reprann aktivite yo, e apati de lendi, otorite yo ap pran gran angajman pou dekonfine kèk vil, medam e mesye. Donk, an Angletè, Boris Johnson, e se premye minis peyi Angletè lan, nou konnen mesye sa te enfekte pa rapò avèk viris sa ki pa respekte ankenn moun, ke w te gen kòb, ke w pa gen kòb, ebyen mesye sa li reprann fonksyon aprè li fin retabli de viris sa ki se kowonaviris la. Donk an Iran, an Iran, bagay yo, byen ke n konnen peyi sa te fè fas ak sitiyasyon sa tou, e anpil moun mouri, men Iran kòmanse pran gran angajman afen ke moske yo kapab kòmanse relouvri nan sèl objektif yo kòmanse bay moun sa yo kwè a, laglwa ki se m pa konn si se Bondye, m pa konn si se Bouda, m pa konnen. Men moske yo pral kòmanse louvri ankò nan peyi Iran nan sèl objektif pou aktivite kòmanse reprann nan kèk vil ki pa twò menase de dosye kowonaviris lan, medam e mesye. Donk, tankou n te di l, nou pral fè yon ti kout pye nan peyi Brezil pou n di n kijan sa ye anvan n tonbe lakay nou. Ebyen, si nan lòt kote nan mond lan, nou di men kijan sa ye, nou pa ka pa pale de Brezil, paske Brezil se lè n ap viv, se yon kote ki enterese nou anpil. Nou dwe konn kijan sa ye pou n ka konn ki meyè mezi nou dwe pran pou n pwoteje tèt nou, medam e mesye. Donk, e nan peyi Brezil aktyèlman la gen 66 501 ka konfime avèk kowonaviris lan. E nonb de moun ki mouri yo, se 4543 moun ki mouri avèk dosye kowonaviris lan. E chak jou k pase, nonb lan ogmante, tou senpleman paske gen prezidan Brezil la li menm, li pa gen anyen pou wè avèk dosye konfineman. Li opte pou le kòmès, li opte pou lekonomi. Li di li menm li p ap detwi ekonomi an pou dosye konfineman. E sa k fè pa gen ankenn mezi strik ki pran pou popilasyon an ta respekte konfineman an a 100 pou 100. E chak jou k pase, de vil ki pa t janm gen ka sispèk kòmanse genyen e gen moun ki, gen kèk vil tou k kòmanse ap anrejistre de ka de mò. E Brezil, jan n konnen, gen vil ki pa gen aksè ankò, ki pa gen kote pou yo antere mò. E se yon dosye n ap swiv, medam e mesye, e pataje aktyalite, enfòmasyon avèk ou pou n ede w konprann ki mezi w dwe pran pou pwoteje pwòp tèt pa w, fanmi w, zanmi w, avèk moun ou renmen yo. Donk, tankou n te di, n ap fè yon ti kout pye nan peyi pa n, paske nou pa ka pale de lòt peyi pou n pa pale de Ayiti, paske nou toujou panse li enpòtan pou n di, pou n enfòme popilasyon an sou dosye kowonaviris lan. Donk, ann Ayiti, MSPP, ki se Ministè Sante Piblik e de la Popilasyon, nan dènye nòt li met deyò a, li di konsa, Ministè Sante Piblik ap enfòme popilasyon an genyen 2 nouvo ka kovid 19 ki konfime ak yon moun anplis geri nan dat 26 avril 2020 an nan peyi Ayiti. Sa ki bay yon total de 64, 76 ka konfime e 62 ka aktif, 8 moun geri e 6 moun mouri nan dosye kowonaviris lan. E l t ap kontinye pou l di, nan kad transparans gouvènman pwomèt la, L ap kontinye bay popilasyon an bon jan enfòmasyon pou l kapab pwoteje tèt li pi byen. Ministè Sante Piblik ap kontinye mande popilasyon an pou l respekte tout prensip ijyèn ak sekirite Leta deja bay pou anpeche maladi a gaye nan peyi a, tankou, rete lakay nou, toujou lave men nou, evite mete men nan je, nan nen ak nan bouch nou. Sizoka ou ta gen ijans pou soti, toujou sonje bay tout moun 3 pa distans, epi toujou mete kach nen. Sa se nòt sa Ministè Sante Piblik e de la Popilasyon te mete deyò pou enfòme popilasyon de nouvo ka sispèk de kowonaviris ke peyi a fè fas e nonb de moun ki mouri nan linik objektif pou ede popilasyon an jere tèt yo pi byen. Men tankou n di n se popilasyon ayisyèn nan yo pèdi konfyans nan dosye otorite yo, sa vle di otorite yo te mèt pale, fè 20 mil ane y ap pale aktyèlman la, pa gen moun k ap pran yo serye. E dosye kowonaviris la vin, yo vin, li vin tounen yon sous lajan pou dirijan yo paske. Yo plis kwè se yon opòtinite pou yo fè lajan. Dayè, nou konnen deja nan akti, mesye sa yo pa gen anyen pou wè avèk imanis nan sa y ap fè. Tout sa y ap fè se enterè yo yo wè. E sa k fè popilasyon an pa pran yo serye depi nan lè yo te di yo te resanse premye ka de kowonaviris lan. E jiska prezan pa gen ankenn moun ki pran yo serye tou senpleman paske popilasyon an pèdi konfyans nan yo. Tankou nou toujou di l nan dènye videyo nou te fè a, nou te pale de konfyans, nou te di nan tout bagay se konfyans. Si w pa ka, menm si w ta vann nenpòt pwodui, dèyè sa k kache sa k kache dèyè pwodui a e konfyans. Paske jou kliyantèl ou a oubyen piblik w ap jere a pèdi konfyans nan ou, ou pèdi kapasite w kòm lidè. Donk, e popilasyon an pa kwè nan yo, e jiska prezan pou popilasyon an se politik y ap fè ak dosye kowonaviris la, menm si nan tout peyi maladi a reyèl, men pou popilasyon ayisyèn nan li pa reyèl paske yo pa fè otorite nou yo konfyans medam e mesye. Donk nou te di tou n ap fè yon ti pale de Kore di Nò e n te pwomèt sou channel YouTube sa kenenpòt sa k genyen de nouvo n ap vin kòmante l avèk nou. Ebyen daprè Le Monde, yon jounal fransè, yon gran jounal fransè, Yo fè konnen ke lidè nò koreyen an bèl e byen vivan. Li bèl e byen vivan kwè yon ke makak, lidè a pa mouri e ou konnen mesye sa a pa prèske vwayaje nan avyon. Yon satelit ta nan lès peyi Kore di Nò ta e tankou nou te ka di wè tren misye a, tren mesye sa a nan zòn ès Kore di Nò. E pa rapò avèk imaj sa yo fè konnen pa gen ankenn opòtinite pou tren mesye sa ta nan ès Kore di Nò san mesye sa pa ta fè pati de li. E kòm rezilta yo mete nouvèl nouvèl yo kontinye fè la une de l'actualité. Mesye sa pa mouri, li bèl e byen vivan, men sèlman li pa parèt nan gran piblik. Men sa pa ditou mesye sa pote l twò byen. Paske rimè yo, tankou nou konn di lafimen pa janm leve san dife, rimè yo kouri ke l te fè yon operasyon ki te mete l nan yon eta kritik. Mesye sa ka toujou nan ès peyi a pran swen, m pa konnen nan ki lopital, m pa konnen èske anndan tren an, m pa konnen egzakteman. Men mesye sa, nou pa di totalman l pote l byen, men mesye sa li bèl e byen vivan, medam e mesye. Aprè Kore di Nò, ki enterese n nan enfòmasyon nou yo maten an, fò n di n tou, li enpòtan pou n di n ke Anpil kote nan mond lan pran desizyon pou ouvri lekòl e anpil kote tou pran desizyon pou fèmen lekòl jiska desanm. E Dànmak, nan peyi Dànmak depi semèn pase a, otorite yo te pran desizyon pou relouvri lekòl e aprè lè yo te fin pran desizyon sa a, yo te di se lavni k ap di yo èske se yon meyè, se meyè desizyon yo pran oubyen se pi move desizyon yo te kapab pran. Poukisa yo di l konsa? Si pa rapò avèk aktivite yo relouvri yo vin fè fas ak yon sitiyasyon kowonaviris ki ap ravaje peyi a, y ap wè pi move desizyon ke yo te kapab pran. Men si toutfwa, byenke aktivite lekòl la reprann e ka yo diminye, y ap wè se youn nan pi bon desizyon yo te ka pran paske non sèlman yo sove ane lekòl la e yo konbat sa ki gen a wè avèk viris sa ki se kovid 19, medam e mesye. Donk, e sal de klas yo toujou fonksyone a 50 pousan, lè n di 50 pousan, sa vle di Si te gen 50 elèv nan yon klas, yo fonksyone a 25 e lòt 25 lan, yo fè yon lòt sal de klas pou li. Sa vle di, nonb de pèsonèl etid e pwofesè yo ogmante osi nan peyi sa yo. Nou pa konn ki teknik yo itilize pou yo fè sa, men siman yo gen resous imèn sifizan pou yo fè sa. E pa sèlman peyi Dànmak ki pran angajman, ki te gentan pran angajman, gen lòt peyi ki vle anbwate lepa tèlke Lafrans. Lafrans pran desizyon pou lekòl ouvri 11 me pwochen. Men, si sa se desizyon gouvènman an, anpil grand vil anndan Lafrans wè se yon desizyon moun fou, pa gen ankenn opòtinite pou lekòl kontinye nan sitiyasyon kritik sa. Si sou 10 fransè yo kesyone sou bagay sa, 6 fransè wè se pa wè de bòn de bon èy kesyon lekòl pral relouvri e gen paran ki di yo pap janm voye pitit yo pou yo menm ane a mèt pèdi men lavi pitit yo a parèt pi enpòtan pou yo menm nan dosye kowonaviris la an Frans medam e mesye pou gouvènman an lekòl ta dwe ouvri le 11 me pou majorite popilasyon an se yon desizyon moun fou yon desizyon ireflechi ke gouvènman fransè a pran pou lanse la reouverture de l'école ki se ap nan 11 me pwochen ki ap vin la. Donk, e aprè peyi Lafrans ki pran angajman sa, e si Lafrans vle ouvri lekòl, ebyen, tou pre nou la ki se Paragwe, Paragwe pran desizyon li menm pou lekòl pa louvri. depi kounye a jiska mwa desanm. Mwa desanm, e sa vle di, si depi kounye a jiska mwa desanm lekòl pa louvri, ane lekòl la sanble pèdi nan peyi Paragwe. Sa se desizyon gouvènman an fenk met deyò. E pa bliye desizyon sa a afekte yon pakèt moun paske gen plis ke 20 mil Brezilyen k ap etidye Paragwe, paske tou senpleman edikasyon Paragwe a mwen chè ke Brezil, anpil ladan yo jwenn aksè pou etidye avèk plis fasilite. Donk, desizyon sa a pa afekte sèlman Paragweyen, l afekte osi Brezilyen. E menm si Brezil ta tounen sou desizyon l pou l ta di dezyèm semès lekòl la ap travay, Brezilyen sa yo ki gentan afekte oubyen fè pati de inivèsite, lekòl nan peyi Paragwe, p ap janm ka al lekòl pou ane sa. E si n kòmante aktyalite yo nan plizyè peyi avè w, se paske nou twouve l enpòtan pou n pale avèk ou e ede w konprann ki meyè desizyon w dwe pran fas ak sitiyasyon kritik sa ke mond lan ap fè fas sur le plan sanitaire. E nou te di tou n ap kòmante diskou Ekselans lan Jovenel Moïse avè w yè ki te nan adrès li ak nasyon an, se nan menm kad kowonaviris, nou ka di lidè a pale, lidè a repete anpil bagay, lidè a fè anpil pwomès, men e gen moun ki pa pran sa pawòl lidè yo serye. Ou ka remake chak lidè a vin pale se menm bagay li te di yo li redi oubyen l kontinye fè pwomès, li sanm ki li toujou an plen kanpay elektoral. Pou rezon sa, popilasyon an pa pran l oserye nan bagay li di yo. Youn nan pati ki t ap enteresan e paske prezidan t ap di e moun Pòtoprens ta pral jwenn 3000 goud e moun nan pwovens ta pral jwenn 2000 goud, jodi a l pran desizyon paske pou chak moun jwenn 3000 goud e paske li pa vle kreye plis inegalite, paske tout moun se moun pou li. Donk sa se anons lidè a e sa lidè a te vin di yè nan diskou l lan. Popilasyon an pa pran l oserye, m panse prezidan t ap vini li t ap di men konbyen moun ki jwenn deja e men konbyen moun nou ret pou ki ret pou jwenn. Se pa konsa li t ap vin pale e yo trè pa pran l oserye nan deklarasyon l lan. E youn nan bagay ki t ap enteresan ankò e lè prezidan t ap di yo menm yo pa sèlman ret nan moman kowonaviris la, yo gentan ap panse pòs kovid 19, pòs kovid 19 sa vle di aprè kowonaviris fin ale pou ki selil ekonomik yo ka met sou pye pou ede peyi a avanse. Men si n ap pale de selil ekonomik, ki selil ekonomik nou konnen nou genyen? Nou gen selil ekonomik. Bon, avan kowonaviris nou pa t genyen, pandan kowonaviris nou pa t genyen, kounye a aprè kowonaviris n ap genyen. Se pawòl ki pou fè moun, se pawòl ki pou fè nou dòmi, pou fè popilasyon an e toujou reve yon demen ka vin miyò avèk yon prezidan ki pa pwomèt anyen, avèk yon prezidan ki tout sa l di se manti. Nou raple n lè senatè yo fin ale, li di a kòb senatè yo, li pral konstwi 10 lise oubyen swa anndan lis la gen ki pral repare, ki pral tou vin gen aksè pou yo fonksyone ladan yo e lòt ankò. Yon total de 10. Jiska prezan m pa kwè gen youn ki gentan repare oubyen ki gentan fèt. Donk n ap swiv paske nou toujou di lidè pa pale pou pale, lè w pale ou dwe mezire sa w ap di pou yo ka pran w oserye lè yo lè nan demen oubyen nan fiti. Li enpòtan pou w pale avèk mezi, pou w pa di nenpòt bagay nan sèl objektif yo ka toujou pran w oserye. Donk si n pale de diskou prezidan Jovenel la pou n di nou pa popilasyon an pa retni anyen e yo trè pa pran l oserye. Prezidan an gen ap panse de pwodiksyon nasyonal men n di prezidan ou gen 3 zan, ou pral gen 4 an depi w eli prezidan. Èske kounya a pou ta panse ak bagay sa a? Dayè nou konnen ki laj, ki valè lajan ki disponib pou bagay sa a, nou pa janm fè anyen nan vale Latibonit. E kapasite prezidan gen ankò, se paske lè l ap pale l konnen yon pakèt zòn nan peyi a l kòmanse ap site Laplèn dè Kay, Laplèn Tomazo, m pa konnen yon pakèt plèn, paske li gen kapasite sa l konn anpil kote. E sa nou konnen an kominikasyon ki yon bagay sa konvenkan, lè prezidan ap pale l touche moun men li pa gen ankenn aksyon l ka fè pou l montre ke pou l met pawòl li yo an ak. Donk, e nou prale tou nan peyi Ostrali, nan peyi Ostrali, ebyen si nan peyi lakay nou, prezidan an di li pral bay chak moun 3000 goud, e ke l te Pòtoprens, ke l te kapital, ke l te pwovens, ke l te nenpòt lòt kote yo, nan linik objektif pou chak moun jwenn menm kantite kòb, ebyen sèlman nan peyi Ostrali ki se yon peyi ki yon grand nasyon, e otorite yo sot met 84 milyon dola deyò pou yo jere sa ki gen a wè avèk zowoloji e akwaryòm. Zowoloji, akwaryòm se kote touris vizite, touris ede peyi a rantre kòb, touris. Non, poukisa? Paske pèsonèl k ap travay anndan akwaryòm, zowoloji, nan inik objektif pou yo ede yo fè fas ak sitiyasyon sa a e pran swen animal yo tou, yo debloke 94 milyon dola pou bagay sa a. Ebyen, si nan peyi pa n, prezidan ap panse a 3000 goud, byen ke n p ap janm ka konpare Ostrali avèk Ayiti, ebyen, nan lòt peyi pou yo pran swen bèt, animal, men konbyen kòb yo debloke pou yo fè fas ak sitiyasyon kritik sa a. E ann Ayiti, nou konnen moman sa yo, lè gen kriz nan peyi pòv sa yo, sitou pou Ayiti, peyi n nou konnen, se lè a otorite yo fè bè yo, lè gon 18 a 19 milyon dola la k ap fè tole, e ki swadizan di otorite yo fè kòmand aletranje jiskaprezan yo pa gen tras kòmand sa a. Èske se vre, èske e pa vre, otorite yo gen pou bay detay sou sa. Donk, medam e mesye, tankou jan n te di l, nou nan videyo maten an nou kòmante plizyè aktivite, plizyè aktyalite avè w, tèl ke dosye kowonaviris la nan mond lan, kijan Brezil ap fè fas ak sitiyasyon an. Nou kòmante diskou Ekselans lan Jovenel Moïse avè w pou ede w konprann ke prezidan an pale, li pa reyèlman di anyen, li pwomèt yon pakèt bagay tankou jan l te kòmanse fè l depi nan kanpay jiskaprezan, li poko ka ateri anyen, li kontinye fè pwomès. Donk, nou kòmante aktyalite avè w sou kèk peyi ki pran desizyon pou ouvri lekòl e kèk peyi tou ki sispann lekòl jiska mwa desanm, tèl ke Paragwe, e nou pale de kòman e li enpòtan pou ou menm ki gen fanmi w, ou menm ki gen madanm ou, pitit ou renmen anpil, kontinye pran swen yo, chak moun jere lòt, nan linik objektif pou n ka soti venkè aprè kowonaviris lan. Se te yon plezi medam e mesye, n ap wè ankò nan lòt videyo, babay tout moun.